M ap fè jan pou m rejwenn apatman. Mwen menm pi gwo ide m, papa. Men sa m vle, èske w gen yon ide? Wi. Pi gwo ide m, si al kot matant mwen, epi pandan m pran pòz m ap fè yon ti dòmi lòt bò a, epi pou m chache kote l met tout dokiman yo, epi tou mwen m pran papye yo m ale avè l. Depi w wè, tout bagay aboli. Depi w wè w ka refè laklas. Èske w panse plan sa a w ap ka jwenn papye? Ah. Eseye pou m ta eseye, papa. Se pou jwenn papye yo, m bon wi. Eseye pou m ta eseye. Se pou jwenn, paske sa, nan pèdi tan, pèdi tan, paske moun ap pral santi se yon lòt lajan li pral depanse ankò. Se yon lòt lajan yo pral gate. Li pral dekouraje. Wè. Li pral dekouraje kounye a la. Mwen menm, m pa di, enben, piske pitit gason m nan deja gen tout bagay prepare. Ann fè l pati. Ou konprann? E menm zye sa tou m ta vle kòmsi pou eksperimante, m ta vle ofri w zye sa, moun sa k sèvi ansanm avèk mwen an, etanke yon disip li ke m ye, etanke yon sèvitè l ke m ye, e menm moun sa vle ou menm tou pou k ap ede yon lòt jèn tou. Ou konprann? Paske demen ou pa janm konn sa k ka rive w, ou va sou wout ou konsa, ou wè yon jèn ki toumante akoz de ou menm ki pase de sa deja, w ap deja konn kisa jèn sa santi, epi menm moun sa, menm zye sa ka sèvi ansanm avèk ou pou delivre jèn sa. Ou konprann? Ok, mèsi anpil pou konsèy ou. Dakò, pa gen pwoblèm, m toujou la, ou deja konnen, e m te eksplike w deja kote ofis legliz la ye. Nenpòt moman w ap pase la, e la w ap jwenn mwen. E m ap prè, nenpòt kesyon ou ka poze m, kèk kesyon tou, se nenpòt sa w vle, m la pou m sèvi ansanm avè w, dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Ou se Bondye ayè e ki gen pou vini. Jezi. Oh, sa k gen la tonton? Oh, gason. Kijan sa ye? Anfòm, ki bo vant voye w la? Ah, ou. Anfòm? Nèg pa tèlman bon non. Sa k pase w? On enfòmasyon m ap mande w la wi. Kòman m ka ede w? Oh, ou rekonèt se moun sa mwen? Gade l byen, gade l byen anvan w ban m repons, gade l byen.